Yo te di w TikTok pral fèmen, an men manti. Men kijan pou fè 2 oubyen 100 000 views sou TikTok nan mwens ke yon semèn. Nan mwens ke yon semèn, nan yon jou, nan 2 jou, nan 3 jou, ou ka fè 100 000 views. Ou menm k ap lage videyo sou TikTok, ou wè l ap fè 100 views, 200 views, 300 views, li pa janm moute. An men gade videyo sa jiska final, m pral montre w kijan ou ka fè 100 000 views sou TikTok. Ou gentan gen 10K abòne a, ou poko ka monetize, an men ou pral fè 100 000 views la pou monetize, pou ka kòmanse fè kòb sou TikTok. Gade videyo sa jiska final pou wè tout sa m ap fè, kòman ou dwe lage yon videyo pou ka fè 100 000 views. Depi w fin wè jan m gade a, jan m pataje, pataje videyo a, abòne ansanm avè m, epi like. Tout sa w bezwen konnen sou TikTok la, mete l nan yon kòmantè, epi m ap fè yon videyo pou m montre w kijan pou fè l. An men, videyo sa m fè l pou m montre w kijan pou poste yon videyo. Kijan, ok. Wè la, nou pral sou TikTok. Gade byen. Nou pral sou TikTok la. L ap download, paske entènèt la yon ti jan lan. Ret swiv ansanm avè m. Ya, kounye a nou sou TikTok la. Gade kote nou prale sou ti tonton sa. Ti tonton anba. Ou wè l byen, ti tonton anba sa. Pou al sou paj ou a dirèk. Nou peze l, ok. M sou paj mwen la, wè m gen 46 200 abòne. Nou pral nan 3 ti ba anlè a. Gade byen ansanm avè m. Nou pral nan 3 ti ba ki anlè sa. Lè nou rive, nou pral nan TikTok Studio. Ya. Wè m peze l, TikTok Studio. L ap mache. Gade byen san pa manke yon bagay epi pou ka fè 100 000 views. Gade byen. Wè la, wè kijan nou ye nan outils. Kounye a, nou peze afiche epi wè la, n ap avanse l. Wè la, n ap avanse l, n ap avanse l. Nou mete l nan abòne. Kote nou ye a la, nou nan abòne. Li yon ti jan piti, men nan pa w la w ap wè l make abòne, ok. Pandan n abòne, epi w ap desann. W ap desann li, w ap desann li, w ap desann li, w ap desann li, w ap desann li. Ok, nou rive. Se la w ap wè tout kote ou sipoze pibliye yon videyo, a ki lè w sipoze pibliye videyo a. Depi w konn ki lè pou pibliye yon videyo, an men w ap ka fè 100 000 views. Sa vle di gen lè ki gen plis moun sou paj ou a. An men. Ou wè tout sa yo la, tankou paj mwen an, ka yon jan diferan, ou ka wè m ka lage yon videyo a midi, li fè anpil views, m ka lage l a inè, li fè anpil views. Ou menm sa ka rive paj ou a, se a 6 è, se a 7 è, se a 8 è, se a 10 è. Sa pral depan de ki paj. Se paj ou a w ap fè tout sa ou wè m sot fè yo la. W ap fè tout pou ka fè 100 000 views. Tout sa w bezwen konnen sou TikTok la oubyen sou Clapper, jis kòmante, di m ou bezwen, epi abòne ansanm avè m, pataje videyo sa bay 10, 15 moun nan kontak ou. Se konsa w ap ede m avanse plis. Se te Lesage JF, pi bon zanmi nou. Epi pa bliye al abòne ansanm avè m sou TikTok oubyen sou Clapper tou, Lesage JF.